Tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs. Pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Ann bay peyi a yon chans. Kle kou sa a, kle kou sa a konstitisyon 1987 la bay peyi a. Mezanmi entèlèktyèl yo, lang peyi a ap.